Maranatha, mwen salye nan non Jezi de Nazarèt. Mwen fè ti videyo sa pou m ka fè yon ti pale w un peu de levanjil, dans le contexte. Nan levanjil lan, nan levanjil n ap fè an, e li enpòtan pou nou analize paske Labib di examiner toutes choses, retenez ce qui est bon. Lòske nou ap eseye konprann kèk bagay, nou di sa pa levanjil. Kòman w konprann nèg la gen yon ministè, li gen 12 nèg sou chè a. Chè a plen kon yon ze. Epi y ap fòme pepinyè, y ap fòme ouvriye. Dikou, w di tèt ou, men ki kote nèg sa a pral mete moun sa yo l ap fòme a? Ki kote li pral mete pepinyè sa a lè l fin fòme l? Ki kote li pral met ouvriye sa a? Se sa fè gen nèg yo gen dizan nan ouvriye, yo gen 14 an nan pepinyè. E lidè a tèlman vle w ret nan pepinyè, li di w poko prè. Li di w jan Bondye ap tann ou an, li poko jwenn ou konsa. Nèg yo gen plas en voie de conversion. Ou tande? Yon plas. Si moun nan en voie de conversion, se konvèti li pa t ko konvèti. Paske biblikman palan sa pa egziste non, plas en voie de conversion. Se swa ou konvèti oubyen ou pa konvèti. Labib di repentez-vous et convertissez-vous. Donk lòske yon moun ou repanti ou de peche w yo, ou dakò swiv Jezikri, ou konvèti. E sa Labib di nan Jan 10, nan Women. Labib di nan Women 10 vèsè 9, si tu confesses de ta bouche le Seigneur Jésus-Christ, et si tu crois dans ton cœur que Dieu l'a ressuscité des morts, tu seras sauvé. Donk kisa k fè yon moun konvèti? Se paske ou konfese Jezikri. Depi ou vin konfese Jezikri, ou konvèti. Lòt la kanpe l di w konsa ke nan legliz li a la, li gen plas e en voie de conversion. Sa vle di ou poko konvèti, ou poko fin konvèti. Depi ou vin nan legliz nèg la, fò l rebatize w, fò l rekonvèti w paske ou potko konvèti. Se kote l la pou w vini pou konvèti, se paske se li menm ki gen bon levanjil la. Nèg la gen pepinyè 1, pepinyè 2, ouvriye 1, ouvriye 2. Donk pou pase plas en voie de conversion, ou pase plas pepinyè, ou pase plas ouvriye. Kilè w ap resi travay pou Bondye nan dimansyon l vle w travay pou li a? E dèfwa nèg la kanpe sistèm sa yo anpil fwa. Se pou yo ba ou wi. Menm jan w wè politik an Ayiti, nèg ap bare jenès la. Nèg la gen 95 an nan pòs, nèg la gen 70 an nan pòs. Se konsa l ye wi nan levanjil la. Gon bann nèg se yo k pou apot wi. Depi w legliz yo, yo pap janm dakò lidè non. Y ap toujou vle pou chita devan pou tande yo. Se yo k pou lidè. An pou nèg gwo legliz mesye, pou gen 12 nèg sou chè a, epi pou kanpe w di konsa ke ou pa kwè nan voye moun ale. Bon lè w pa kwè nan voye moun ale, kibò w ap mete moun sa w ap fòme nan ouvriye a? Ou pa wè se yon ipokrizi? Epi gon bann nèg ki kwè l, gon bann nèg ki kwè l papa. Depi w di nèg la e pa sa, li di w konsa o wi, e se foli parèt, o wi, lidè l la kwè l konsa, e konsa l ye, bibliquement parlant, fò w tann lè w. Mwen m ta renmen konnen nèg k ap di tann lè w yo, kisa yo fè yo menm nan lè pa yo a la? Kiyès yo konstwi k ap fè enpak? Se nèg yo k pou parèt wi mon frè. Se nèg yo k pou apot, se nèg yo k pou lidè. Ou p ap janm lidè non. Kibò w pral pase? Nou p ap fè levanjil pou n lidè. Men bibliquement parlant, la Bible dit, ah, la Bible dit konsa ke, et ce que tu as entendu de moi en présence de beaucoup de témoins, confie-le à des hommes fidèles. Apot Pòl ap di Timote sa. Donk se yon jenerasyon an jenerasyon li ye. Se de jenerasyon a yon lòt jenerasyon. Donk se yon semans pou lage yon kote pou semans lan jème, pou yon lòt semans lan yon lòt kote ankò pou l jème. Men nèg yo pa kwè nan sa vre. Nèg ap fòme ouvriye, l ap fòme pepinyè, apre sa l di w l pa kwè nan voye moun ale. Bon lè w pa kwè nan voye moun ale, lè w fin fòme yo, kibò w ap mete yo? Ou konprann? E se yon bann nèg ki konstwi sistèm nan menm pou yo kenbe w kaptif. Yo konstwi sistèm nan konsa menm. Nèg sa yo pa kwè nan jèn. Nèg sa yo pa kwè nan jèn ka pwisan, jèn ka fè enpak. Anpil fwa nèg ap di w konsa e pa li ki enpeche w ale, se ou menm ki enpeche tèt ou e fè enpak, ou menm ki enpeche tèt ou pwisan. Manti. Li konstwi stil dansèyman menm pou ka rete anba l. Li konstwi stil ansèyman l lan menm pou ka toujou anba l pou w ap tande l. Li di w wi e pa, si yon nèg pa, si Bondye pa jwenn yon nèg e pa fòt li, se nèg la ki pa chache Bondye, pa vre. Stil dansèyman an li konstwi a, se pou l ka fè w rete anba l. Gen nèg ou p ap janm lidè. L ap toujou ba w fòmasyon pepinyè ouvriye. An pou nèg gen ministè l mesye pou gen an vwa de konvèsyon, plas an vwa de konvèsyon, plas nouvo konvèti, plas pepinyè 1, plas pepinyè 2. Plas ouvriye 1, plas ouvriye 2. Bon kilè yon nèg ap, kilè w ap lidè, bon kilè w ap resi ta nan dimansyon pou Bondye jwenn ou pou l fè sa l ap fè a? Yo konstwi sistèm nan menm konsa. Menm jan w wè politik la fèt an Ayiti a, yo pa vle jenès la pase, se menm jan tou anpil nèg fè l nan levanjil la. Yo konstwi sistèm nan menm pou yo bare jenès la. Paske se yo k pou apot. Gen nèg li p ap janm dakò lidè, se li k pou lidè. Paske se li menm sèlman Bondye konnen. Ou konprann? Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. Sa yo se fos doktrin yo ye, papa. Sa yo anti-biblik, wi. E gen nèg papa, li leve nan sistèm nan, l kwè l konsa. Yo rele sa syndrome de Stockholm. Bagay la fè l mal, li dakò l. E li gen agiman pou l montre w ke sa papa espirityèl li fè a bon. Sa lidè l la fè a bon. Sa yo pa de Dye. Ou konprann? Yo p ap ba w pase. Gen nèg ki p ap ba w pase, non. Gen nèg e li menm ki pou kanpe, wi, li p ap ba w pase. Si w pa kale je w, papa. Y ap di w tout sa yo vle men yo p ap ba w pase. Ou konprann? Yo p ap ba w pase paske yo pa konstwi sistèm nan menm pou jèn nan kanpe. Ouvriye 1, ouvriye 2. Hein? Anyen serye non frè m. Bondye beni w, Bondye gade w Maranatha.